Magda! Magda wi! Ki kote w ye la menm? Kote w te ye la? Etidye w t ap etidye? Ki kote w te etidye sa? Etidye. E pa nan dyòl mwen wa konnen. Sa ye? Magda antre anndan. Antre anndan m pral koresponn ou anndan. M pral koresponn avè w anndan. Vin pale w menm, vin. Vin nou pale yon koze. Ou di m, se pa nan dyòl ou ma konnen. Wi, se pa nan dyòl mwen wa konnen. Kòman, kòman? Fò w esplike m byen wi. Se pa etidye l t ap etidye vre? Fò w ta peye m. Konbyen lajan m ba w konsa? W ap ban m 74 dola yo. 74? Pou w konnen m ka peye w li? Ou ka peye m li? Se pa nan plas mwen m ap peye w li wi. Ah, men pa gen pwoblèm. Ou konnen m mete w la se ki lè pou w veye. Magda pou mwen. Sèlman m di w se pa nan dyòl mwen w ap konnen. Balo wi, m mete w la pou w veye Magda pou mwen. M ap peye w. Men pa gen pwoblèm, m ap veye Magda pou ou. W ap tou peye m la. Ou pa gen pwoblèm non, m ap peye w. M pa nan travay kredi. M ap peye w lajan w. Ou pa gen pwoblèm. Enben, pa gen pwoblèm, tonton. Pa gen pwoblèm. M konte sou ou wi. Wi. Dakò. Sa son fanm m ap koze avè l lontan an mwen k la. Kote? Manzè rele Lori. Fon ti tann, fon ti tann mwen la, m pral rive sou li, m pral fon ti dyaloge avè l. Peye m non frè m. Non, m ap vini cheri, mwen distrè w la, m ap vini. Bonsoir la belle Lori, comment ça va? Ça va, et toi? Bon. Auparavant, non. Mais à l'instant, oui, Lori. Lori, tu sais déjà, loin de toi, je me sens comme une plante sans fleurs, comme une mer sans eau. Lori, je t'aime. Loin de toi. Je t'aime encore. Lori, je t'aime, tu sais, je t'aime. Loin de toi, je me sens comme une brebis triste parmi les loups, Lori. Et pourtant, près de toi, je me sens protégé, Lori, comme un roi dans son royaume. Lori, je t'aime. Donne-moi une chance, Lori. Wè, tonton. Tu sais que je t'aime, Lori. Donne-moi une chance. Ou fè m regrèt ou te vin la wi, franchman. Poukisa, Lori? Tout lè se tout yon sèl bagay, yon sèl bagay, yon sèl bagay. Lori, ban m poze w kesyon. Ou poko janm renmen moun nan vi w? Ou poko janm renmen menm nan vi w depi lè w egziste? M renmen, men m pa renmen w. Gen diferans m ka renmen yon moun, men mwen m pa renmen w. Ou wè toutotan ou pa ka pale avè m antanke zanmi, pa janm pale avè m. Rann mwen sèvis la, paske m pa kapab, m pa ka tande w k ap di m je t'aime tout lajounen, pandan se tan m pa renmen w. M renmen w antanke zanmi, amitye a mwen m pa renmen anyen ankò. Avan yè, nou fè prèske jounen an. M ap rele w nan telefòn, ou pa janm vle pran apèl mwen. Men poukisa? Men non, si m rele w, si m pa gen yon bagay pou fè m ap di w, m ap ba ou. M gon bagay pou m fè. Ou deja ap rele m, rele m, rele m, rele m, rele m. Lori, paske m gon bagay m vle di w, Lori. Men fòk konnen sa w pral rele m nan telefòn nan pou di m pi an, m konn abitye tande yo deja. Lori, men sa k lanmou, Lori. Men sa k fè m di w si w pa konn renmen nan vi w lan, Lori. Lè w renmen yon moun, ou konn jan sa santi kè w ye, jan w santi santiman pou moun nan, ou santi yon pakèt bagay, Lori. Se sa m santi nan moman an la. Men poukisa w pa ka admèt ke nou ka santi yon bagay, Lori? Men poutèt kisa ou menm ou pa ka konprann ke mwen m pa renmen w, m p ap janm renmen w, m p ap janm renmen w. Lori, fòk w eseye konprann mwen tou, Lori. Mwen renmen w, Lori. Mwen renmen w. Pa gen anyen m ka di w depi Lori, se ke m renmen w, Lori. Lori, tanpri, ban m yon chans, Lori. E m pwomèt ou sa, Lori. Si e ajenou m vle met la tou, Lori, m ap ajenou. Si m vle met ajenou, Lori, please. Ou pral la, Steph? Lakay ou m ta prale wi, Magda. Oh, ni mwen menm wi, lakay ou m prale wi. Oh, kòman sa, sa k pase? Lakay ou m ta prale wi. Ah, men sa k pase, n ap tou al lakay la? Non, sa m ap di w la m pa vle moun tande. Ann fè yon ti chita la. Eh, ok. Sa k pase, kòman w ye? Steph pitit, ou konnen m nan cho? Kòman nan cho a? Kwè avan yè lè w fin ban m telefòn nan. Men gen yon ti bit e mòn pi ba lakay la, m veye, m veye lakay la m pa wè pyès moun. M ale sou li. Poutan ti kikit menm t ap veye m. Pa di m. Nan moman ke m kwaze yon bo ti gason sou Facebook la, nou gentan pale, nou pral fè echanj foto. E w tande m tande yon moun di m, Hay m kenbe w Magda. Lè m gade m wè e ti kikit. Men pa bliye m te pale w wi. E pa pridan m pa fè non. M konnen w te pale m wi. Ou konn sa l di m? Li di m konsa ou pral di papa m sa. M di l m ap peye l, li pa dakò. M di m ap ba l manje, li pa dakò. Sèl sa l vle nan men m, fòk mwen ba l fanm. Kòman pou ba l fanm nan? Ti kikit mande w fanm ou pa tou fout li yon kalòt? Kalme w sè m. Men mwen menm m te panse konsa. Wè lè l fin di l lan, m gentan fout li yon bèl kalòt nan bwa. Manti w pa ba li l vre. Li t ap tou kite ba w l sa. Ki fanm ou konnen? E pa mwen menm non l mande m pou l kouche. Ou menm. Oh! Kòman mwen menm nan? Pou w fè w renmen avè l. Kòman? Ki ti kikit w ap fè m renmen avè a? M di konsa, m ap fè l renmen avèk tifi madan Jak la. Li di m non, Stéphanie. Kòman Stéphanie an? Anben Stéph e zanmi m ou ye. Non, woy, m te pale w wi. Ou oblije ede m wi. Kòman m ap Sonje sa m te di w? Non, pa enkyete w, m gon plan. Ki plan w gen la? Men, lè m rive lakay la, m ap rele w. Epi, w ap nik di ti kikit m renmen w wi, w ap nik di l I love you. Epi m ap di l I love you a vle di ou renmen l. Epi tèt li pral cho, l ap konnen w renmen l vre, epi nou bon sou li menn. Men, apre nou fin bon sou li, w pa konn ka gon lòt bagay k ap pase ankò? Sa ti kikit konnen. Wi, sa ti ti kikit Si l pa t konnen, l t ap janm pou l te di w konsa o wi, pou ba l fanm? Ah non. Li wè w ap vin lakay la, ou se yon bèl tifi. Li bagay kounye a sa ti kikit. Sa l konn nan fanm? Gade, jan m di w la. M ap nik rele w, w ap di l, ti kikit I love you, m renmen w. Epi, tèt li ap cho pitit. Magda, pou m fouye tèt mwen nan yon bagay konsa, m pa t pale w, m te pale w wi. M te di w lè sa vin pase. E pa zanmi m ou ye, Steph? Woy, genlè m pa pral lakay ou ankò. Pa fè sa Steph. E sèl ou menm ki baz mwen. Fòk ou ede m. Apresa papa m ap touye m. Papa m ap fout mwen deyò wi. Sa m te di w? M pa di w m pa t ap ba w telefòn nan? Men telefòn nan e pa kòb ou te achte l tou non Steph. Fò w konn sa. M ka remèt ou kòb la m pran l wi jiska mentnan. Non Steph. Fè sa. Kounya w nan cho la. Silvouplè. Kounya w nan cho. Kounya nèg la menm pa byen poze l la. Ou nan cho pou kont ou. Antouka yon bo ti gason. Bo ti gason kisa? E bo a ki enterese w? Wi. Li pran tèt ou la nèt wi. Ah Steph, di m non, di m èske w ap fè sa pou mwen silvouplè? Pou m di w si m ap fè sa pou ou? Silvouplè, m ap pè. Men aprè m fin fè sa. M ap still toujou zanmi w, e pa besti mwen ye. Ok. Sa w gen la? Sa w gen? Babe, ou pa gen ase matirite, paske ou pa gon moun k ap fè w soufri nan lanmou. Ou gon moun ki renmen w a tout kè. Ou pa konprann sa m ap viv la. Mwen m ap viv yon sitiyasyon ki vrèman difisil. An palan de demwazèl la, sa li fè malè. Ou wè demwazèl sa m sot pale avè a la? Se yon moun mwen gen plis ke 3 zan. Se depi lè m te nan etid klasik ansanm avè l. Nou fin inivèsitè ansanm. Nou fin, mwen. Epòk lè m t ap fè, lè m nan premye ane inivèsite, mwen m ap di manzè m renmen l. So, li pa janm vle konprann mwen. La sa fè m gon wont anndan an. M met ajenou nan pye l, li di kite m. Li pa vle aksepte. Mwen tout sa m ap di, m tèlman renmen demwazèl la, mwen pou di kòman m renmen l. Ou wè kòman sa pa dous? M konprann sa w fè. Men ou wè kòman sa pa dous? Ou imajine w kòman demwazèl la ap soufri yo la? Li tèlman renmen w, ou imajine w kounya la w ap soufri yon moun ki pa menm vle w. Men si l pa renmen w, poukisa w pa pran chans ou avèk lòt lan? Li renmen w, wè lè l ap pale ansanm avè m, m santi sa fè m mal wi. Men m pa ka fè chwa pou ou, malgre sa fè. Men sitiyasyon m konprann ou. Ou konnen m se deja yon moun m pa vagabon. Yon moun ka toujou jije m sou stil mwen. Men ou konnen m se yon moun kòmsi lè m renmen yon moun, m renmen l. M pa vle kòmsi al di demwazèl la kòmsi m pa gon santiman pou li vrèman. Al di l wi m renmen l epi pi devan relasyon kraze. M fè kòmsi m fè l soufri, konsyans mwen pa pran pè. Men kounye a m oblije livre kè m bay moun ke m renmen an tout bon an, men malerezman li menm li pa wè m, li pa wè m devan zye l, se lòt moun li wè. So, li soufri l ap fè m soufri. M pa santi m ka vire do ba li konsa. Malgre tout sa l ap fè m, m still toujou renmen l. Men w ap fòse l renmen w? Pa fòse non cheri, mwen vle l men mwen pou di sa l ap viv la. Antouka cheri, m panse w p ap konprann sitiyasyon an paske se toujou nan plas li. Men fòk wè sitiyasyon an tou. M konprann, m konprann men si moun nan pa vle w, pa kite l mache sa moun ki vle w la non. Antouka cheri, mèsi pou konsèy ou, mèsi, m ap eseye imajine, m ap eseye panse epi m ka jere sitiyasyon an. Apa, men jan vizaj ou ye frè, pou nou vin sòti ansanm la kounya konsa vizaj ou ye, pa konsa w te sòti lakay la. E ou poko fini non. M ap chita tann, m ap chita tann. Men, chita la. Ah. Ouh. E. Tchikiki! Kote Tchikiki? Bezwen pa bò isi. E mwen wi, ton Poulen. Gade, gade kòman kò a ye. Kote w te ye la? M te dèyè a wi. Depi maten m pa wè w non. Nou lage m nan kay la pou kont mwen, m te nan bare a. Kote w wè Magda fè la? Depi maten l di m li soti, m pa konn kote l fè non. Ou pa konn kote l fè? Non. Gade yon radòt. Bon m mele nan kay la wi. Depi lòt reyou. Mwen Magda avèk Estefani gon bagay y ap pale isit la. M ta renmen konn pyè l, m ta renmen konn tèt li. M mete w la pou veye yo depi prè mwen tande. Pou m veye l pou ou? Veye yo pou mwen. Wi. Paske apre sa m ka fè Estefani koupe pye ba w osi. Paske kay sa se sou non m li fèt. M ap veye l pou ou. Pa gen pwoblèm. Papa zògèy a bon. Ki kote w sot la? M sot fè devwa kay Stéphanie. Ou sot fè devwa, pa vre? Wi. Tout lasent jounen se yon kesyon de devwa? Men pa lekòl ou mete m papa, pa devwa, fòk mwen fè devwa tou. M remake yon bagay wi. Depi lòt jou n ap pale yon bagay la. M pa ka konprann poukisa n ap pale. Papa lè m kole nan devwa a, Stéphanie wi ki pou ede m. Ti pitit sa k antre bò isi a se ki l fè? M pa ka ye di w l ap met dezaveni antre nou. Ou wè jan m alèz avè w? L ap gate. Stéphanie yon timoun li ye wi papa. Paske m pa konprann ki jan l ap antre nan kay la isit. Yo fèmen djòl mwen pou m pa pale. Ti kikito pa ka ret bwa kwaze. Sitou lè m wè se Magda k an danje. Ton Poulen o, ou pran nan nich.